M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Medam, mesye, ta sanble ke Darline Desca ansent nan moman ke n ap pale avèk ou la. Ebyen, nou mete li o kondisyonèl, se jis paske nou poko konfime li a 100 pou 100. E gen enfòmasyon ki ap sikile nan lari an ki ta vle fè kwè ke Darline Desca ansent. E nou konnen deja, medam, mesye, sa pa fè twò lontan e avan moman konfineman an, Darline Desca se youn nan moun ki t ap plenyen sou rezo sosyal yo ke li single, li selibatè, li pa gen pèsòn nan vi l pou pase konfinman, eksetera. Donk li te bezwen yon ti boubout pou akonpanye l. Raple ke medam, mesye, Darline Desca te marye, li gen yon ti gason e li ta pral divòse aprè ansanm avèk mesye a. Donk nan moman an vrèman vre, Darline Desca se yon moun ki te selibatè, medam, mesye. Ebyen, jan n tande l la, enfòmasyon an pran lari, enfòmasyon an ap sikile deyò a, medam, mesye, ki ta vle fè kwè ke Darline Desca ansent. Genyen plizyè pèsonaj piblik ki pale de sa. Gen anpil moun, gen anpil kòmantè k ap fèt osijè sa a, kòman e ta sanble ke Darline Desca ansent. Men jan m di nou an, medam, mesye, li rete pou nou konfime li a 100 pou 100. E gen plizyè moun ki pale de sa, pa egzanp, nou gen Lewa, ansyen animatè sa a ki pale de, medam, mesye, gen yon, m te ka di, chantez nan Echyen May lan ki ansent nan moman an. Donk, Lewa fè tweet lan konsa. E medam, mesye, Darline Desca menm pou kò l te fè kèk plizyè tweet e nou konnen deja pa gen anyen ki fèt o aza nan mond lan, kèlkeswa sa k fèt lan, li gen yon rezon pou l fèt. Pa egzanp, Darline Desca te pale, li di pitit li ap plede di l pou l fè yon lòt timoun, yon lòt ti frè pou l ka jwe. Donk, ti gason ke Darline Desca genyen an, donk, ap mande Darline Desca yon lòt ti frè, yon lòt timoun nan kay lan, yon fason pou li menm ka akonpanye, pou li ka jwe. Donk, tweet sa a, li pa inosan, medam, mesye, donk, m pa konnen èske se E konsa Darline Desca te vle anonse nou ke li gen yon timoun ki nan kouti, li gen yon timoun k ap vini, men e li fè tweet sa a konsa. Jan m di nou an, Lewa fè tweet lan, Lewa di, gen yon atis fanm nan HMI lan ki ansent nan moman ke n ap pale avèk ou la a, donk suivez mon regard. Ebyen jan n konnen l deja, medam, mesye, nou te bay enfòmasyon sa a, nou konnen Darline Desca te single, Darline Desca te divòse, donk li t ap viv ansanm avèk pitit gason l sèlman. Ebyen, nou konnen l deja. Enfòmasyon ke nou te genyen, medam, mesye, e nou ka konfime li tou, dènyeman nou te remake Darline Desca nan plaj ansanm avèk e yon otorite nan la Repiblik Dayiti. E nou konnen l deja, otorite sa a te menm arive fè Darline kado yon sipèb machin ki se yon BMW, medam, mesye, dekapotab ke Darline Desca ap vire nan moman an la. M panse anpil moun ka remake Darline Desca sou yon nouvo machin. Ebyen, e se moun ki nan vil lan ki se yon otorite nan la Repiblik Dayiti, medam, mesye, donk ki e fè Darline Desca kado sa a. Jan m di nou an, e èske se pou tout bon oubyen èske e se pou mesye sa a ke si tout fwa Darline Desca ta ansent, mete l o kondisyonèl toujou, medam, mesye, donk si tout fwa vrèman vre se e Darline Desca ansent, èske se pou mesye sa a, byen ke nou konnen se yon moun ki marye deja, donk mesye a e gen moun nan vi l, donk se yon mesye marye, donk èske se pou li Darline Desca, si tout fwa Darline Desca ta rive ansent, èske se pou li vrèman vre? Nou pa konnen. Men jan m di nou an, se yon enfòmasyon ke n ap swiv de prè, kèlkeswa ti update ki genyen, n ap envestige pou n konnen de kwa sijè a ye tout bon vre, èske tout bon vre Darline Desca ansent? Men si tout fwa Darline Desca ta rive ansent, medam, mesye, pou e otorite sa a ki marye deja, donk vrèman bagay yo ap konplike, sa vle di nou konnen deja an Ayiti, lè ke yon mesye marye e arive gen yon timoun deyò, donk vrèman bagay yo konn konplike, medam, mesye, avèk madan marye a, eksetera, lòt fanmi, tou sa, vrèman bagay yo ka konplike pou Darline Desca. Ben, medam, mesye, n ap swiv dosye a de prè, men jan m di nou an, gen anpil pale anpil k ap fèt deyò a, gen anpil voye moute, gen anpil moun k ap spekile sou dosye sa a konsènan Darline Desca e ki ta rive ansent. Donk nou pa konnen, men jan m di nou an, medam, mesye, li rete pou n konfime, pou n konnen kisa sijè a ye tout bon vrèman vre, èske Darline Desca ansent tout bon vre. Donk n ap tann, jan m di nou an, n ap tann pou n konnen e evolisyon bagay yo. Ebyen, medam, mesye, jan m di nou an, rete branche avèk chanèl sa a, jis peze ti bouton ki make subscribe oubyen ti bouton ki make abòne an pou w ka fè pati de fanmi ZTV an. Se konsa ou p ap rate kèlkeswa videyo nou poste e sou chanèl sa. Donk m renmen nou anpil, randevou pou yon pwochen videyo. Pa bliye abòne, pa bliye kòmante, pa bliye pataje videyo nou yo. Babay, tchaw, tchaw!